Klou a pete. Wi, Lanmò 100 jou mete tout kaka chat deyò. Sitwayen sa n ap gade anlè a, se menm nèg milat sa yo ki kraze ann Ayiti. Lanmò 100 jou al dekouvri yon sitèn kote nèg sa yo, lè yo pran moun, moun yo kidnape pou t ba yo, yo pran moun sa yo, yo pran ògàn yo, yo touye yo, pran kè yo, lè yo fini yo lage zo yo nan yon sitèn. Ret la, ret poze, ou pral wè videyo, ou pral wè koze. Nèg sa yo gen nenpòt 3 kawo tè k ap fè bòz, fè mayigwana, nèg yo gen bon faktori pou fè poud la, elikoptè nèg vin desann pran pot ale. Nou gen son, nou gen imaj. Lè w tonbe sou videyo sa, ou sipoze pataje l pou tout Ayisyen jwenn. Menm si moun nan pa sou rezo a, ou sipoze fè l wè. Menm si moun nan te andeyò, ou sipoze fè l wè sa milat yo ap fè nou. Wi. Lanmò 100 jou, si yo ta ba w 50 ane prizon, retire 5 ladan l. E si tout nèg yo ban nou yon prèv konsa, n ap di Kaga amnisti pou nou. Wi. Janm sot ba di sesi, sela, sela. Yo ki t ap peye w pou vin jape. Antouka, ann al gade avè m. O! Se travay milat yo sa. Kounye a lè yon jenn gason disparèt nan Pòtoprens, nèg yo pran l, y al pran l ògàn, vann. Bon nèg sa yo, èske yo ka manke kòb vre? Nèg sa yo pa ka manke kòb. Nèg sa yo pa ka manke 50, 60 milyon dola. E pou jwèt, nèg yo gen faktori kote yo fè poud. E pa vandyè m wè kote yon polisye ap maltrete yon ti malere paske li jwenn y ap vann poud. E pa manti vre, operasyon k fèt Chaba a, e Taba a, sou pon Taba a, se paske Lanmò 100 jou atake boujwa, e sa k fè lapolis te vin bay bon replik sa a. Pataje wi timoun, ann al wè koze. M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. Bawon Laplèn, brakiyè, sanpè, vapè, grenn nan mounda. Jodi a se 9 novanm 2025. Ok. Pèp ayisyen, m chonje m te di, m te anonse lafanmi Apèd. A tout ak ti Chalito e m rive lakay nèg sa yo pase nou toujou di konsa e sou pòv malere viv ansanm ap pede rive l pa janm rive sou boujwa a. Abè bawon laplèn se youn nan nèg k ateri la. Ok. Lè m rive ka nèg sa yo. Nèg sa yo gen plis ke 80 kawo de tè, sa nèg sa yo fè sou li e fè bòz. Bòz la tou fèt anndan tout machin yo, tout materyèl yo, tou konprese bòz la anndan, elikoptè desann, vin pran l anndan. Nèg yo tou, tou, tou pwodui kokayin nan anndan, elikoptè desann vin pran l anndan, fè, fè, fè travès nan divès lòt peyi. Aben mwen menm la, pèp ayisyen, kisa m te gentan fè m teworis la la? E nèg sa yo teworis anndan peyi a. Kòm on pakèt rès moun non e, kòm on pakèt rès moun non e, kòmsi depi on moun rich nan peyi sa l pa janm gen tò. Hum, depi on moun rich nan peyi sa, kòmsi li pa janm gen tò. Aben men poukisa Bawon Laplèn ap pran atak sa yo, li atake lafanmi Apèd, sa l jwenn anndan, nenpòt 2 kay bòz, pil kokayin li jwenn anndan, nèg y ap fè trafik ògàn anndan peyi a la. Nèg y ap fè trafik ògàn anndan peyi a la. Anndan Lilavwa la, sou Kwadèboukè nan plèn nan la, e pa de bagay nèg yo pa mennen la. Yeah, e pa de bagay nèg yo pa mennen la. Aben jodi a si Bawon Laplèn ap mouri, l ap mouri pou verite. Konprann? Pase e mwen t chimè, e mwen t vòlè, e viv ansanm ki teworis, a vle di an Ayiti pa gen teworis. Kòmsi nèg sa yo, sa y ap fè a la, eski bòz legal anndan peyi sa? Apa mwen lè yo pran yon ti jèn k ap fimen bòz e maltrete yo maltrete l, kase tèt li, kase sesi, kase sela. Aben poukisa polis sa yo ap vin goumen la? E pou konbe kay bòz yo m jwenn anndan an, e la bòz la tou fèt la, e bòz la tou vanni pou yo retire grenn nan ladann. Epi jou sa la, nèg mwen yo e fimen y ap fimen bòz loko la wi. Talè yon ti jèn. Lapolis kwaze yon ti jèn ap fimen. Talè yon ti jèn. Lapolis kwaze yon ti jèn ap fimen. Li twa katire l epi y al mete l nan prizon wi mesye. Ki peyi peyi sa ye? Esplike m. Bon m yon ti esplikasyon de peyi sa n ap viv la la. M vin fè nou konnen, toujou peyi a. Ay menm si m te mouri n ap di Lanmò 100 jou kòmsi te dekouvri sa pou nou ki te vin ba nou verite sa. Nèg yo tou ap pwodui bòz la anndan Kwadèboukè, anndan Lilavwa. Yo tou ap pwodui kokayin nan anndan. M pral ba nou videyo mwen m pa fè rimè. Ou konprann? M pa fè rimè. M vle nou vin di m mwen menm, antanke mwen menm nèg sa yo, kiyès ki teyoris anndan peyi a? Kiyès k ap kraze peyi a? Elikoptè nèg desann, vin pran bòz, transpòte. Elikoptè nèg desann, vin pran bòz, vin pran kokayin, transpòte. Yeah. Anben lè m te anòse la fami a pèd. Tout moun konnen m se yonn nan nèg ki pa moute ap denose moun, ap di sa ap dat. Ou wè sa m di w la? M gentan konnen yo pral bay cha. Men m pa chalè. Sa ka rive tou, cha sa yo k ap vin goumen an, sa ka rive yo poko konn kisa m jwenn anndan an. Yeah, sa m jwenn anndan se bagay ki ò lalwa. Ok? Valè gran gran antrepriz kòmsi ki gen nan Kwadèboukè. M pa antre ladan yo. M gen antèn anndan an, m ateri anndan an. Ou pa gen pou fè gwo kòlèt. E sa pou di m lan pou di m li. Yeah. M ap ba peyi a tout prèv ki te gen la. Lè fini tou, pandan m fin bay peyi a tout prèv ki te gen la, e pou lè kòmsi nan goumen, nan goumen konsa kouri gen bouke, si m ta pou yon cha, Kòmsi a tout nèg ki ladann yo pou m pwouve peyi a, pou m moutre peyi a, men poukisa m pran non mesye. Non vin goumen pou bòs non, non vin goumen pou papa non. Ok? Si w tande Teriel Telus ki gentan ap di, ap di kenbe, kenbe lanmò 100 jou la. Ah Teriel monchè, poze w Teriel. E mwen t lanmò 100 jou a, e 100 pè vrapè a, e TT. Ok E mwen t bawon laplèn nan wi. Pa konn pè vrapè a. M se sèl grenn nèg kòmsi depi on nèg fwote sou mwen twòp fò grate wi. Ou konprann? Yeah, m konnen bòs non, m konnen papa non, mwen m se pitit sòèt. Yeah, m te ka m te chwazi m di wi m te vòlè, m te konn fè kidnapin m pa fè l ankò. Nèg sa yo m vle yo vin kanpe anndan peyi a pou yo di men sa yo fè peyi a ki mal tou bann rès moun. Tande yo tiye yon pakèt nèg pou lanmò 100 jou, yo tiye yon pil 10, yo tiye Mesye oh. Gade yon kaka mesye. Sou yon ti machin nèg yo pran nan kafou marasa. Lwonj, nèg sa, nèg sa yo pap janm regle anyen serye anndan peyi a. Kòmsi nou pa janm kite yo travay pou nou, pou nou, pou nou fè lwanj pou yo. Sa sa nèg la fè la? Nèg ki desann ki vin nan ranfò kap goumen an. Kout bal la bouyi. Mande nèg cha a si e pye l li te met atè nan kafou Masa li te fè pye sòl li pran machin nan. E si w konprann? E se pa gen tchuip la. Pa gen jwèt la. Si n ap mouri, n ap mouri nèt. E gen bagay nou pap asepte l la. A e mwen k di sa. Yeah. A e mwen k di sa. Yeah, menm si nèg sa yo te kraze Kwadèboukè an sann. M konnen bòz sa yo pou yo vin pran yo e machin ki pou vin pran yo. M konnen elikoptè t pou desann vin pran yo. Men e sou djòl zam yo y ap desann. Yeah, sou djòl zam yo y ap desann mesye. Nou fè peyi a twòp. Humm. Nou fè peyi a twòp. Pral moutre peyi a verite a la. Anben jodi a verite a pa ka kache non. M ap vin avè l kounya la.